leveling up, oubyen sa m ta di an kreyòl, se toujou pi wo, n ap monte pi wo. E se yon kesyon non sèlman pou n asire nou ke nou gen mwayen, kapasite pou nou agrandi espas kote n ap fonksyone an, paske de pli an pli nou resevwa anpil kliyan. E leveling up oubyen kontinye ale pi wo vle di pou ke nou pare pou akonpaye kliyan nou, pou asire nou ke nou rive jwenn bezwen yo, nou rive adrese kèlkanswa difikilte ke y ap konfwonte, e toujou dan lespri ke y ap avanse. Yo menm tou, yo prale pli wo, nèspa? E ale pi wo, ale pi lwen pou nou menm vle di ke ekip lan toujou la, toujou sou labal, gen kapasite, gen volonte e pou li travay nan kominote sa, travay avèk manm kominote an, nan lespri vizyon nou, ki se yon vizyon d'asire nou ke kominote pa nou an, se yon kominote ki djanm finansyèman, ki kapab sibvni a bezwen li, yon kominote ki entegre, e entegrasyon a tou lè pwen de vi, sosyal, finansye, sivik, etsetera, pou ke nou ansanm nou bati yon kominote ki djanm, yon kominote ki prale pi lwen.